Ayisyen toupatou, gwo bonjou, bonswa pou nou tout, depandamman de ki kote, ki lè nou pral gade videyo sa. Pa bliye ou sou chanèl Evenka Production an. Si w poko abòne, abòne kounya. Pa ezite abòne, pataje videyo a, like, kòmante. Pa janm bliye aktive ti klòch notifikasyon an pou w kapab toujou resevwa tout videyo lè mwen poste yon nouvo kontni. Jodi an, mwen vin pale nou de vwayaj senatè, alò, ansyen senatè Moïse Jean Charles. Moïse Jean Charles, li santi li vekse pou sa ki rive l la. La, Moïse Jean Charles, li wè, li pran gou lè y ap depòte Ayisyen nan 4 kwen peyi an, nan 4 kwen mond lan, m te kapab di, paske Ayisyen gaye un peu partout nan mond lan. Lè y ap depòte yo, lè sa, Moïse Jean Charles li resi wè kòman bagay la ye. Li menm antanke yon senatè, se ansyen senatè, moun ki ale nan kandidati pou prezidan, etc. Nou konn anpil pase de Moïse Jean Charles. Jounen jodi an, Etazini voye Moïse Jean Charles retounen lakay li. Sa di anpil bagay antanke yon ansyen senatè, moun ki legal k ap vwayaje, pou Etazini voye w tounen lakay ou. Sa vrèman di. Moïse Jean Charles li santi li vekse, li estomake pou sa Etazini, pou sa otorite ameriken yo fè l la. Li bay yon diskou, Moïse Jean Charles bay yon diskou pou l di men kòman sa te ye, kòman li santi li vekse pou sa ki pase a. Ann al tande ansanm kòman Moïse Jean Charles li menm li t ap eksplike fè a de pasaj li de Nijerya a Etazini jiska li rive Ayiti. Ann al swiv ansanm avèk mwen. Vwayaj nou sot fè nan peyi Nijerya lan, m kwè l te enpòtan pou n te ba pèp ayisyen yon ti bilan de vwayaj la. Malerezman, vwayaj la fini a yon ensidans diplomatik, yon ensidans estrateji jewopolitik, yon ensidans kiltirèl, yon ensidans ekonomik, yon ensidans politik, yon ensidans sikoloji e an menm tan jiridiko-politik. Pou kantite gwo moun Etazini ki prale nan kontinan afriken an, ki gen lajan, yo pa janm mande yo sa y al fè nan peyi Lèzetazini. M pa ka konprann nou menm. Vizite yon peyi kote orijin nou, kote rasin nou chita, pou yo fè gaf sa ansanm avèk nou. M vin la a, m pa te pran tan pou m te di moun yo sa k pase. M ale nan peyi Nijerya, nou reyini avèk plizyè antite. N al vizite palman an, patikilyèman Sena Repiblik lan. Nou chita avèk prezidan oubyen palmantè ki nan blòk majorite an, blòk k ap sipòte pouvwa an plas lan. Nou chita tou avèk blòk ki nan opozisyon, blòk minorite an. N al wè tou Wa Emanyèl e nou sòti Aboudja, nou ale nan eta ki rele Enugu. Enugu an, se li ki basyon, se li ki kapital tout Ibo yo. E m ap enfòme peyi an, gouvènman Enugu an, pa rapò enpòtans nou nan batay n ap mennen pou kesyon entegrasyon nwa yo nan mond lan, yo chanje non nou e yo menm ban nou non Enubu ki pou yo montre kòman yo solidè, kòman yo dakò avèk batay n ap mennen an. E gouvènman sa a ban nou manda pou n al chèche tout Ibo yo ki atravè mond lan, se sa yo deklare. nou te rive nan otorite yo, sitou nan eta Enugu an, se avèk antouzyasm manm gouvènman an te vin resevwa nou nan ayewopò. E palman an tou, se avèk antouzyasm yo te resevwa. Kidonk, se t on misyon akonpli, e pa pou Moïse Jean Charles, men se pou Ayiti. Jodi a, sa m pa konprann, fò peyi an konnen sa. Depi lè m prale nan peyi Nijerya lan, m gen pwoblèm. Ki pwoblèm? Rès moun ki avè m yo, se nou menm. Kòman fè Qatar Airways kite moun sa yo monte avyon an? Mwen menm ki gen menm dokiman avèk yo, yo fin tcheke pou mwen afè, aprè yo di m non, m pa ka vwayaje. Se deja yon premye atak. Se paske m gen koneksyon pou m pran lòt avyon. Soti nan peyi Nijerya. M pa pase akote, m pase Ozetazini, m pou m antre nan peyi Nijerya. Soti m soti nan peyi Nijerya, m rive Etazini. M pa konprann sa k pase a. Fò peyi a konprann byen wi. E pa Moïse Jean Charles non. Tcheke paspò. Paske m an tranzit. Yo kòmanse poze m kesyon. Y al chèche lòt moun ki t avè m. Yo fin tande moun yo, yo fè yo ale. Mwen menm, yo fè m kite sal kote yo t ap pale avè m nan. Yo. Anba fredi. Ok. Gen yon Ayisyen pami yo ki se yon ajan imigrasyon. Ok. Lè ke m ap tranble, se Ayisyen ki pi awogan. Gen yon Kiben ki pale avè m, li di m, lè m pa ka sipòte, y ap deplase avè m. Y ap deplase avè m, Kounye a yo di m, yo pral fè yon deal avè m. Paske yo di m, Lèzetazini, menm si yon moun tiye moun, men depi w kolabore avèk lajistis amerikèn, menm si w te gen yon pèn, yo ka redui pèn nan pou ou. Yo di m, si m kolabore, genyen sanksyon yo ta pral pran kontre mwen, yo p ap pran l. Yo di m, yo pral li sanksyon yo pral pran kontre mwen. Men si m di, kisa m t ap di avèk Madoulo nan mwa novanm 2021, m p ap gen pwoblèm. Si m di kisa m t ap di ake Afriken yo, m p ap gen. M pa vle di. 4 sanksyon pran kontre mwen. Premye sanksyon an, y ap depòte m. Dezyèm sanksyon an, y ap koupe viza. Twazyèm sanksyon an, yo pral pran yon desizyon pandan 5 an pou m pa ka travèse Ozetazini. Katriyèm sanksyon an, y ap pouse m nan prizon. Men si m pale sa m te di avèk Madoulo, si m pale sa m di avèk Afriken yo, m ap libelibè. Pou diyite nou, nou se pitit Desalin, nou fon chwa. Nou fon chwa. M fè chwa prizon an. M fè chwa koupe viza a. M fè chwa pou yo eseye depòte nou, jan yo di l lan. M fè chwa pou yo imilye nou. Poukisa? Bon zansèt nou yo dakò pou yo mouri pou Ayiti, epi mwen menm pou ti imilyasyon sa yo pou m te pè sa? M p ap pè sa. Ebyen, lè yo soti nan chanm fwad la avè m nan, y al pòt kote yo pral foure m nan prizon an. E yo repete chwa yo pou mwen. Èske m ap chwazi antre nan kazye kote yo pral foure m nan? Oubyen m ap di sa k pase? Mezanmi! Bon ameriken yo, y ap pale avèk Satan tout jounen, m pa mande sa yo di. Mwen, m sot pale avèk Letènèl, pou y ap mande m sa m sot di avèk Letènèl. Ebyen, yo ta ri m. Oke. Sa vle di kisa? Pèp ayisyen an, m vin pale avè nou maten an. Jounalis yo, m envite nou, non sèlman se an, men ki demach nou pral nan t envite m, yo gentan reyaji. Men dokiman yo voye pou yo di se yo menm ki t envite m e men ak ki moun m te rankontre. Dezyèmman, pou yo di, men ki pakou yo te ban mwen. Pou yo di, men ki aktivite nou te fè. E pou yo kondane ak Lèzetazini pran an. Lèzetazini, se papa demokrasi. On materyèl. Ou mande pou m foure l nan bouch mwen, m pa vle. Ou kenbe men m. Ou bloke pye m. Ou ouvri bouch mwen. Ou foure materyèl la nan bouch mwen. Ò de volonte m. Èske sa se dwa moun? W ap mande ki pou respekte. Lè w pran m, ou mete m chita nan yon chanm fwad pou w ap poze m kesyon, w ap entèwoje m katrè edmi de lapremidi pou rive minwi 15. Èske sa a ou respekte dwa moun? Maten an m vin mande peyi an, se pou Lèzetazini di bagay la klè. M pa te konnen si Lèzetazini ta pral revòlte, ta pral fristre, ta pral fache pou nou jodi an k ap defann entegrite, k ap defann dwa moun, k ap pwone koperasyon Sid-Sid e k ap chache rasin nou kòm pèp ayisyen. Se pou Lèzetazini di bagay la klè. Poukisa tout lidè k ap pale avèk Maduro, yo pa janm al mande yo kisa y ap di ak Maduro? Poukisa Venezuela te envite Jimmy Carter vin obsève eleksyon Ozetazini? Hein? Èske se yon bagay rasis ki gen la jodi a? Poukisa Amazon, tout moun ki gen lajan yo al nan kontinan afriken an, Y al gade kòman yo kapab envèsti nan kontinan afriken an. Epi nou menm, Ayiti se yon zèl de Lafrik ki tonbe ann Amerik. N ap chèche rasin nou. N ap chèche kòman nou ka devlope relasyon nou avèk peyi sa yo. M pa te konnen si sa ta pral fristre Lèzetazini. Maten an, m vin anonse peyi an, dyaspora sitou, kanpe ansanm avè nou. Paske nou pral mobilize, nou gentan kòmanse fè sa. Yon batri davoka, e pa pou kès. Paske mwen menm, yo atenn diyite m. E pa sèlman diyite m, diyite pèp ayisyen an. E diyite tout pèp nwa. Paske sa k pase a, èske m te gen lajan nan valiz mwen? Non. Èske yo te mete entèdiksyon pou moun pale nan peyi Nijerya? Non. Èske m te gen yon seri de elèman, yon seri de pwodui nan malèt mwen ke yo entèdi antre Ozetazini? Non. Menm yon ti kafe yo ban mwen, m pa vwayaje avè l. Paske m konnen byen kòman teknik nan ye pou yo pa pyeje m. Kisa ki mal nan vwayaj m sot fè pou yo fè m tout bagay sa yo? E jodi an, lidè politik yo, e pa mwen. Ye. E sa a, diyite m. E sa k fè nou mobilize yon batri davoka pou nou kapab trennen Lèzetazini douvan lajistis. Pou yo di nou ki sa k kache dèyè do bagay sa a. M pa ka konprann. M pa t ap viv Ozetazini epi w tou depòte m alòske m an tranzit. M pa ka konprann bagay sa a. Jodi an, m vin la a pou m anonse lemonn antye nou pral pran wout lajistis pou m defann dwa m, pou m defann diyite pèp ayisyen an. Sa k pase an, se yon bagay ki atenn diyite nou kòm pèp. Sa a. Laprès pale ekri e televize, entèvyou, pou m anonse nou, bagay sa ki pase a p ap rete la. E m mande tout pèp ayisyen an pran responsablite yo. E m vin di nou tou, sa k pase Ozetazini an, se yon gout dlo ki te manke, yo ajoute l nan vaz lan ki pral ranvèse vaz la. Pèp ayisyen, nou p ap kanpe nan sa k pase a. M vin di tout moun, Sitiyasyon sa a, li pa anyen pa rapò sa k te rive zansèt nou yo. Gen zansèt ki te mouri, pa vre? Èske m ka sezi pou ti imilyasyon, depòtasyon, e sesi sela? M fin rasanble peyi Dayiti. Ameriken yo konnen. Ban m pran jounalis ki la yo. Yo pou nou wè. E pa vre? Gade vizaj moun ki la yo. Jenn fanm, jenn gason. Sa vle di jenerasyon ki pran desten yo an men jodi a. Se yon jenerasyon ki deside pou yo pa mache tèt bese devan pèsonn moun. Se yon jenerasyon ki di y ap chèche rasin yo. Se yon jenerasyon ki di yo fatige, yo bouke nan kouri kite peyi an. Se yon jenerasyon ki di nou deside pou n defann diyite nou, pou n defann entegrite nou, e pou n chèche sa n rele kòm pèp, sa n rele otodetèminasyon nou. Jodi a, si Lèzetazini pa t bezwen nou pale avèk lòt peyi, fòk li te fè wout pou nou, fòk li te devlope agrikilti pou nou, fòk li te ban nou inivèsite, fòk li te ban nou elektrisite, fòk li te ban nou sante, men l pa fè anyen pou nou. Okontrè. Jodi a, yo pa te konnen si n ta pral pran desten nou. E jodi a, pèp ayisyen an, ke sa ki isit, ke sa ki lòtbò, nou pran desten nou tout bon sèt fwa si. Yo pa ka kanpe desizyon n ap pran la yo. Nou rive nan kafou, nou deja nan mitan lanmè la, nou deja nan mitan rivyè la, nou pa ka fè bak ankò pèp ayisyen. Nou pa kapab. E nou mande gouvènman ayisyen an pou yo pwononse sou sa k pase a. Gouvènman ayisyen an, senatè ki rete. Mwen yo envite m pou demen aprèmidi pou m vin pale sa k pase. Wi m prale. M prale devan Sena a demen si Dye vle. Nou envite m, m prale. M pral di sa k pase. E Moïse Jean Charles pa prale pou kò l. M prale avèk pèp ayisyen an demen si Dye vle nan Sena a. Laprès pale. Ekri te televize, fò m te envite nou pou m te di nou. M sot negosye afè spò. M sot negosye afè edikasyon. M sot negosye avèk yon peyi ki gen min, ki gen petwòl, ki gen dyaman, yo gen eksperyans nan kesyon min, pou yo menm, kòman yo ka ede nou eksplore, eksplwate min ke nou gen isi pa rapò eksperyans yo. M sot pale avèk yon peyi pou nou di yo, nou se Ibo. Desalin te di, nou se moun, men se ki moun ou ye? Nou se Ibo, nou se pitit Desalin, nou se Afriken. Ebyen nou sot al wè kòman nou ka rekoud Ayiti avèk Afrik. Paske Ayiti fè pati de Lafrik. E se avèk kè kontan yo resevwa nou. Sa vle di Ayiti avèk peyi afriken yo se yon maryaj ki fenk kòmanse. Pa gen pèpap ki ka bloke maryaj sa a jodi a pèp ayisyen. Jodi a, si yo pa bezwen nou pale avèk lòt peyi, ede nou nan tout demach n ap fè yo pou n remete Ayiti kanpe sou 4 pye l. Men, si w pa ede Ayiti, ou pa ka anpeche nou pale avèk lòt pèp. Yo fenk kòmanse imilye nou e y ap imilye nou pou bon. Paske gen zansèt nou ki te mouri pou menm bagay sa yo. Nou, nou p ap mouri, men n ap prale jodi a nan devlope relasyon nou avèk lòt pèp ki se yon eleman esansyèl nan kad lòt orizon n ap pwojte pou Ayiti. Pèp ayisyen, ke yo vle ke yo pa vle, nou pa ka kanpe nan wout. Pèp ayisyen, nou pa konnen sa yo pral fè nou jou k ap vini yo, men nou tout anndan peyi an nèt. Ou wè te gen ti divizyon nan sa k pase a, tout Ayisyen ini yo, paske yo di Lèzetazini pa vle chanjman peyi Dayiti. Nou pa wè sa? Paske tout moun ale, yo pa pale, yo pa di anyen, epi depi Ayiti fon demach, yo joure nou, yo imilye nou. Pèp ayisyen yo fèk kòmanse imilye nou. Mèsi laprès pale. M vin di nou, nou pral rele Lèzetazini douvan lajistis, nou pral poze aksyon. A ki paspò ou te fè yo? Kiyès te ba w manda? Sa se premyè, sa se premyè kesyon. Dezyèm kesyon, genyen nan lòt aspè, e PM Ariel Henry li menm ki anonse ke 7 fevriye genyen pral genyen CEP moute. Ki pozisyon w sou sa? Maten an, M te vle pale dirèkteman sou vwayaj m te fè nan kontinan afriken an, pou m te ban nou yon bilan de sa k pase. E pou m te di nou, maryaj avèk kontinan afriken an, maryaj la gentan fèt. Sa vle di, Maryaj la gentan fèt. E m ap di nou yon koze, jounalis yo, depi nou wè. Konnen poul la pran kou. Li pran kou. Li pran kou. Li pran kou. Nou te vwayaje avèk yon paspò òdinè nan men nou, avèk yon paspò diplomatik nan men nou. Ok? Yon ensidan diplomatik, paske m gen yon viza nan men m, m pa gen bagay, m pa komèt okenn ak òlalwa, m t an tranzit, m pa te lakay ou, ou pa ka imilye m konsa. Answit, menm si w ta poze m kesyon, ou pa ka pran m pou voye m nan prizon. Sa sa vle di? Dezyèmman, ou pa ka imilye m, ou pa ka fè agresyon sikolojik sou mwen. Lè w mete m nan yon sal frad, epi w ap poze m kesyon, m ap tranble. Se yon fòm dagresyon fizik. Ou imilye m. Ok? Yon bagay nan bouch mwen. E se tou yon ensidans kiltirèl. Ou pa ka anpeche m pale avèk kontinan afriken. Se yon ensidans tou ekonomik. Paske m ap chèche sa n rele kòm pèp pou n devlope koperasyon sid-sid ki pral devlope ekonomi ayisyèn nan. Pou n devlope touris, pou n envite touris afriken yo vin isi. Gen fòmasyon ki fè kwè sa vle di. Kòm lidè Pitit Desalin, kòm yon dirijan pèp ayisyen an. Senatè, gen enfòmasyon ki fè kwè ou te rankontre avèk gwoup Boko Haram yo. Èske ou ka konfime? Pa travay pou gwo peyi yo, pa okipe yo. Men ni, men yo, men yo. Gou an e nou gou an. Men pa byen kondane sa k pase a. Nou tout. Ti bagay sa yo, se moun k ap travay pou ameriken yo k ap vin ak ti detay sa yo. Moïse Jean Charles tèlman entèlijan, ou panse m ta pral foure tèt mwen nan bagay ki òlalwa? Egare m ye? Pèp ayisyen, pèp ayisyen, si yo te jwenn yon ti bagay tou piti, bon m kanpe pou nou fè limyè. Fòk Lèzetazini di kisa l repwoche Moïse Jean Charles. Ok, eh papa! Nan peyi Kiba m pran l. Eh papa! Nan peyi Kiba m pran l. Kòman? Aprè midi a, gon gwoup avoka k ap reyini pou yo pran eleman w nan men m pou yo wè ki demach yo pral fè. Gade non! S on ensidans tou. Aspè jewopolitik yo. Lèzetazini wè Ayiti ap pran lòt etap. Nou kite kontinan Amerik la. Nou gentan pale avèk kontinan azyatik la. Yo wè nou gentan panche vè Lafrik. E menm gwo peyi yo panche vè Lafrik. Bon la wi. M pa yon menas. M pa yon menas pou okenn peyi. Okontrè, fò Lèzetazini ta dekore m kòm yon lidè ki enpòtan. Hein? Nou sòti nan seksyon kominal. Epi, nou pran desizyon avèk pèp ayisyen an pou Ayiti sòti nan eta li ye la, pou nou vè lekò. Pa bliye, Afrik, se Ayiti ki bay leton. Lèzetazini dwe rekonèt nou te ede l pran endepandans li. Afriken yo di, se Ayiti ki ba yo leton. Se Ayiti ki te montre sa pou yo fè, pou yo te pran endepandans yo tou nan peyi kontinan afriken yo. Epi jodi a, se nou an premye ki t ap bay limyè, se nou an premye ki t ap pote ide, epi pou konnen, en, Lafrik gon sivilizasyon. kosmetik, oubyen kote ke yo menm, yo gon sivilizasyon diferan fòm lakay yo, kote anpil sivilizasyon ki pase deja, e menm sa ki la yo, se Lafrik ki pwone yo. Hein? Epi, jodi a, pou panse w ka anpeche nou pale avèk Afrik, nou pa yon menas pou oken peyi, men tout peyi ki pa vle Ayiti devlope, y ap pran nou pou menas pou yo. Kòman? Ah, m pa yon avoka, m pa fè dwa entènasyonal, men m mobilize yon ekip avoka, dyaspora gentan kontakte yon pakèt avoka pou yo ede nou antre nan demach sa a. Apremidi ap gen yon reyinyon avèk yon pakèt avoka pou pran inisyativ sa a.